Guys, apre ke w fin deklare tax ou, men kòman ke w kapab verifye kilè ke w ap jwenn kòb ni state ni federal gen pou voye ba ou. E la tou ou kapab verifye nan ki etap ke yo ye ansanm avèk pwosesis sa. So, ou kapab fè sa online byen fasil avèk telefòn ou oubyen nan computer w. Gade avè m. Ann kòmanse avèk state la dabò. Ann pran egzanp yon moun k ap viv New Jersey. So, n ap jis ale nan Google epi n tape New Jersey check refund status. Epi premye opsyon ke w jwenn nan, w ap klike ladan l. Si w gade la, w ap wè se website ofisyèl la paske li gen nj.gov. Ok? Ou klike ladan li. Lè ke w fin antre nan website la, w ap chèche opsyon Where's my refund? Ok? Ki se opsyon sa, ou klike sou li. Nan premye opsyon an, w ap mete tout 9 chif sosyal sekirite w la. E n ap desann nan dezyèm opsyon an pou mete kantite kòb ke ou sipoze resevwa, ou seleksyone ane ke w te ranpli tax la, ou vini ou klike Submit. Apre ke w fin voye l ale guys, y ap di w nan ki nivo ke yo ye ansanm avèk tax ou a. Alright, kèlkeswa state ke w abite, just tape non state la epi apre l mete check refund status. Ok? Jan ke nou wè a guys, li vrèman senp. Fè sure ke w al gade kòman sa ye pou ou e fè m konnen nan seksyon kòmantè a nan ki state ke w ap gade videyo sa. E kounye a la m pral montre w rapid kòman ke w kapab fè l pou federal. Ale nan Google, ou tape Where's my refund? Epi premye opsyon ke l ba ou a, ou klike ladan l, w ap seleksyone opsyon Check your refund. Epi kounye a ou pral gen pou mete nimewo sosyal ou. W ap mete tout 9 nimewo sosyal la la. Si w ta renmen verifye si tout bagay kòrèk, w ap just vini nan Show SSN, ki vle di Social Security Number. Alright, ou verifye ke tout bagay ok, apre sa ou kapab hide. Dezyèm etap, w ap seleksyone ane ke w te fil tax la. Twazyèm etap la, li vrèman espesifik. W ap wè yo mande pou filing status. Fè sure ke w seleksyone estati ki nan tax la. Ok, paske ou kapab single, but ou pa fil tax ou as single. Rezon an, se si ke ou gen yon dependent ke w ap claim, ou kapab fil anba head of household. E menm jan ou kapab marye, ou file jointly oubyen separately, right? Fè sure ke ou konnen egzakteman kisa ki nan tax la pou seleksyone l. Ann di moun sa file head of household, epi w ap just vini la, ou mete kantite kòb ke ou ta sipoze resevwa, epi ou voye l ale. Depi ou fin voye l ale, w ap jwenn rezilta yo. Si ke yo resevwa l, se la pwouve si ke yo gentan voye kòb la ba ou. Ok? So, ou kapab gen posiblite pou wè kilè ke y ap voye kòb la ba ou, oubyen si yo te gentan voye l ba ou, nan ki dat ke yo te voye li. Jan ke nou wè a guys, li vrèman senp. Si ke w renmen videyo a, pataje l avèk yon zanmi. Si w poko abòne, fè sure ke w fè sa. E m ap wè w nan yon lòt videyo.